Kesyon sa di konsa, lajan oubyen lanmou? Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Se Slen Family ki nan kay la ansanm avèk nou jodi a pou yon lòt bèl ti videyo. Jodi a mes amours nou pote yon ti challenge pou nou, kote ke nap gade la nou gen plizyè papye ki ekri, men nan chak papye sa yo gen yon kesyon. Map si lèm fin pran yon papye mwen menm, lèm ouvril, kesyon m jwenn ki poze ki ladanl lan map poze marim epi lap reponn mwen. Nou konprann? Si se mwen k pran papye, sa ki ekri nan papye a se madanm ou map poze kesyon an. Kesyon an se pou li li ye. De menm tou si se madanm mwen ki pran papye a, sa li jwenn nan papye a, se mwen ki ap reponn li. Nou pral kòmanse mes amours, men ti papye yo, map souke yo, map souke yo, map bal pran. Ok. Sa l jwenn nan lap pozem li apre sa map pran, sam jwenn nan map pozel li. Premye kesyon ki di, chante pou mwen. Mes amours chante pou mwen. M pa gen bèl vwa non. M ap eseye. Toi, mon tendre amour, ma seule lumière, ma seule raison. Men Mwen jwenn pam nan li di fè yon bizou pou mwen. Oh! Marim pral fè yon bizou pou mwen. M pral chwazi kounye a. Lap chwazi youn. Kesyon sa di konsa, konbyen mennaj ou pase? Mwen pa pase mennaj, li konnen l deja, mwen renmen ansanm avèk li depi a 16 ans, mwen pa pase mennaj, li konn sa deja. Ok, mwen ouvri pa m nan. Li di, Pitit fi ou pitit gason? Oh, pitit gason! L ap pran youn, l ap ouvri l pou poze m sa l jwenn ladan l lan. Ey, kesyon sa di konsa, lajan oubyen lanmou? Ah, m pa kapab di toulède, m ap di toulède. Toulède, se lajan oubyen lanmou? Youn oubyen lòt. Toulède. M dakò avèk li. M brase l, m ap pran youn, m ap ouvri l. Ooh! Kè l ap sote. Sa l ye? Ki pi gwo souvni w? Oh! M kapab di pi gwo souvni mwen se lòske mwen ta pral marye ansanm avèk madanm mwen. Mwen souke l ankò, l ap pran youn pou l ouvri l. Ok, kesyon sa di konsa, ki koulè prefere w? Waw! Koulè prefere mwen se woz. Ah, woz. Woz. Ok, nou prale. M pral poze li. Ki ji ou pi renmen? Ki ji ou pi renmen? Mwen renmen anpil ji. Alò, si m t ap chwazi yon ji ke mwen pi renmen, li pa lòt ke ji grenadia. M konnen ji sa l t ap di. E ji sa l renmen vre. M konnen ji sa l t ap di. Ji grenadia. Ok, nou mete sa la, paske nou ouvri l deja, l ap pran. Ah! Kesyon sa di konsa, w ap danse pou mwen. M pa konn danse, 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 m pa konn danse mes amours. Rete yon sèl papye. Ooh, pou mwen l ye wi. Kounye a m pral ouvri l. Li di konsa, Ey! Ki manje ou pi renmen? Oh! Alò manje ke mwen pi renmen se diri, legim epi sòs pwa. Anpil moun renmen manje sa timoun. M pa konn ki rezon, men anpil moun renmen manje sa. Se la nou kanpe avèk ti jwèt la pou jodi a. Nou di mèsi a ou menm ki gade videyo a jiska lafen, mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk nou, ki pran tan ou, ki pran san ou, ki gade videyo a jiska lafen, ki toujou pataje ansanm avèk zanmi ou. So, kontinye pataje videyo nou yo, gade videyo nou yo, sa fè nou anpil plezi. Se la nou rete avèk nou pou jodi a, nou kase randevou nan yon lòt videyo epi Boom!